Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu avec chacun de nous. Nou di Lesenyè mèsi pou nou kapab nan sen tanp li a maten an, pou nou kapab salmodye non li, e nou di responsab legliz Betani tou mèsi ki pèmèt nou la maten an kòm pòtpawòl pou nou kapab pataje sa Bondye ban nou ansanm avèk ou maten an. E nou espere ke Bondye gon yon kouch benediksyon ki rezève a chak moun ki la maten an. E san nou pa pèdi tan, m ap envite nou, n ap ouvri avèk mwen nan Egzòd chapit 33, n ap li lè vèsè 12 a 17. Aprè nou fin li sa, n ap retounen nan 2 Korentyen 3, n ap li vèsè 7 e vèsè 18. Ann nou li konsa. Moïse dit à l'Éternel, Voici, tu me dis, Fais monter ce peuple, et tu ne me dis pas, pas fait connaître qui tu enverras avec moi. Cependant, tu as dit, je te connais par ton nom, et tu as trouvé grâce à tes yeux. Maintenant, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, fais-moi connaître tes voies, alors je te connaîtrai, je trouverai grâce à tes yeux. Considère que cette nation est ton peuple. L'Éternel répondit, Je marcherai moi-même avec toi, et je te donnerai du repos. Moïse lui dit, Si tu ne marches pas toi-même avec nous, nous ne fais point part d'ici. Comment sera-t-il donc certain que j'ai trouvé grâce à tes yeux, moi et ton peuple? Ne sera pas quand tu marcheras avec nous et quand nous serons distingués, moi et ton peuple, de tous les habitants qui sont sur la face de la terre. L'Éternel dit à Moïse, Je te ferai ce que tu demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux, et je te connais par ton nom. Parole du Seigneur. Amen. E ann nou ouvri nan 2 Korentyen 3, vèsè 7 e vèsè 18. Vèsè 7. Or, si le ministère de la mort, gravé avec des lettres sur des pierres, a été glorieux, au point que les enfants d'Israël ne pouvaient fixer leur regard sur Moïse à cause de sa gloire de son visage, bien que cette gloire ait été passagère. Verset 18. Nous tous donc, le visage découvert, reflète la gloire du Seigneur. Nous sommes transformés en même image de gloire en gloire par l'Esprit du Seigneur. Ke Bondye nan gras li ka beni fason sa pou edifikasyon nanm chaken de nou. Ann nou priye. Letènèl Dye Toupisan, nou devan pawòl ou maten an, men pitit ou yo k ap tann yon bagay. Pa gen anyen ki bon k ka soti nan bouch nou. Men ou konnen bezwen pitit ou yo, nou konnen ou deja fè pwovizyon pou yo. Ou ba yo sa yo merite, Senyè Dye. Pa sa nou vle di, ni pa sa Betani vle tande maten an, men kisa ou vle pou nou di a Betani. E nou konte sou ou, pale nou, n ap koute w o non de Jezi nou priye w, amèn. Merci beaucoup et mettez-vous. E nan kote nou li nan liv Egzòd la, e liv Egzòd, kòm Lajenèz, yo tire tit yo pa tire orijin yo de ebre, men yo tire l de grèk. E Egzòd se non yo bay dezyèm liv de la Bib, ki sinifi sòti, depa. E l depen fò byen la délivrance d'un peuple élu sortant de l'esclavage où il a souffert en esclave sans espoir durant des générations. E liv Egzòd la tou, daprè sèten kòmantè, li ekri vè trèzyèm syèk avan Jezikri, ki kòrèsponn a yon dat de 1446 avan Jezikri. E Betani gen yon tèm ki di konsa, Béthanie, une église qui cherche la gloire de Dieu. Anba tèm lan, nou vin avè yon sijè maten an ki yon kesyon. Se èske Betani ve anwole kòm yn egliz ki chèch la glwa de Dye? E lè w anwole nan yon swa yon asosyasyon oubyen nan yon konpayi oubyen nan pou swa pou militè oubyen kesyon anwole swa yon gwoup, anwole anwole ta poko di w fè pati gwoup la deja oubyen asosyasyon an. Men gen kondisyon pou al antre nan liyn de kont. Sa aprè de kondisyon sa yo gen pafwa gen egzamen tout bagay ou pral sibi. Se aprè tèks sa yo w ap konnen èske w ap fè pati gwoup la. Èske w ap fè pati asosyasyon an. Si w admèt a kondisyon yo, si kondisyon yo yo poze devan w santi w admèt nan yo, w ap fè pati de asosyasyon an. Yon legliz k ap chèche laglwa de Dye, se yon legliz k ap viv dan lamou. Yon legliz k ap nouri nan lamou, k ap chè nan lamou fratènèl, kote n ap youn gen lamou youn pou lòt. Legliz sa, nou ka di se yon premyè etap, sa di legliz sa se yon legliz k ap chèche laglwa de Dye. E nou li kèk vèsè nan sa, nan 1 Jan, premye 1 Jan 4 vèsè 16, ki montre nou ke lamou Bondye a, li manifeste pou w konnen ou se disip, se lè lamou Bondye a demere nan ou menm, w ap konnen ou se disip Bondye ke w ye. Souvan fwa nou di nou pataje lamou an, se vre, men nou pataje l avèk moun ki nan menm nivo avèk nou, avèk moun ki nan menm ran sosyal avèk nou, moun ki gen menm mwayen ekonomik avèk nou. Men, Labib di nou konsa, se lè nou pataje lamou an fratènèl, sensèman, se lè sa a nou konnen nou se pitit Bondye, se moun k ap chèche pou mache avèk Lesenyè. E yon legliz k ap chèche laglwa de Dye, se yon legliz k ap nouri dan lansèyman de la pawòl de Dye. Ki rete asidi, atache dan lansèyman de la pawòl de Dye. Nou gen yon egzanp devan nou, legliz primitiv. Nan Ak 2, kòmanse pa le vèsè 41. Legliz la te rete asidi dan lansèyman dè zapot, t ap chèche la prezans de Dye. Sa di, legliz sa se yon legliz k ap chèche la glwa de Dye. Paske sa ki objètif yo, pwen primòdyal yo, se chèche, se rete dan lansèyman de la pawòl de Dye. Y ap grandi dan la pawòl de Dye. Sa legliz se yon legliz k ap chèche Nan sèlman, y ap viv la communion fraternelle. Legliz sa a se yon legliz k ap chèche viv nan laglwa de Dye. E nou, lè nou li nan Egzòd, kote nan kote nou li a, Moyiz gen direksyon pèp Izrayèl depi pou soti an, depi Letènèl fè apèl a Moyiz dan Egzòd chapitre 3, kote Letènèl delivre, Moyiz ay delivre pèp la dan lesklavaj an Ejip. Nou konnen tout tantativ Moyiz te pran devan Farawon, tout sa Moyiz te fè pou te kapab kite pèp, pou Farawon te ka kite pèp la ale. Apre tout sa Moyiz te fè, rive yon lè Farawon te lèse pèp la ale. Moyiz gen direksyon pèp la, kondwi pèp la. Men rive a mi chemen, Letènèl pran desizyon, Letènèl di Moyiz, Pèp sa ou gen nan men w lan, ou te fè soti kite peyi Lejip la, pèp sa ou te delivre anba men Farawon an, kounye a, w ap kontinye wout la avèk pèp la, nan peyi kote m te ba yo, m te fè pwomès m t ap ba yo kòm eritaj la, nan peyi m te di k ap koule lèt ak myèl ap koule a. Se ou w ap pran pèp la ankò, kontinye wout la avè l pou l ale avèk li. Men, ou, Moyiz, Letènèl di Moyiz, ou gen yon pèp o kou rèd devan w. Yon pèp ki pa tande wo, pa tande la. E pèp sa ki pa tande sa, mwen m pa prale avèk ou, paske si m ale avèk ou, m ap elimine w nan wout. Men, m ap fè pwovizyon pou ou. M ap voye yon anj avèk ou, se anj sa ki pral chase lè Kananeyen, lè Amoreyen, lè Jebizyen, tout nasyon yo devan w. Men mwen, m p ap ale devan w. M pa prale avèk ou. Nan pledwari Moyiz avèk Letènèl, Moyiz di yon bagay la, mwen m dakò ak Moyiz. Moyiz se sèvitè de Letènèl. Moyiz pa gen yon pèp li te chwazi. Se Letènèl ki chwazi pèp li. Men rive a mi chemen, Letènèl di Moyiz li p ap ale ak pèp la. E si l ale ak pèp la, l ap elimine yo nan wout, paske pèp la pa tande. L ap voye yon anj avèk Moyiz devan pèp la. Se anj sa a ki pral avèk Moyiz. Depi nan chapit 3 a, nan vèsè premye, jis rive nan vèsè 10, Moyiz pa di anyen. Rive nan vèsè 12, kote nou li a, Moyiz kòmanse pale. Moyiz di Letènèl, Ou di m pou m avèk pèp la, men ou pa di m ki moun ki prale avèk mwen. E ou di konsa, m twouve gras devan w. Ou te konnen m pa ton non. Sa vle di, mwen m apatyen a ou menm. Si sètensi, Letènèl, fè m konnen ki moun ki prale avèk mwen. Epi, Moyiz di Letènèl, Men pèp sa a, w ap di gen kou rèd la ki pa tande a, pèp la se pèp w ye. Si se pèp w ye, si li gen kou, li gen kou rèd, men fò w aksepte l konsa. Paske, an dotre tèm, Moyiz vle di Letènèl, mwen se kout men m ap ba w. Prenez le cas, si pa egzanp, tout moun k ap travay legliz la, w ap travay anba ministè pastè Jean Marie, oubyen anba apèl pastè Jean Marie. Men si gen yon pwoblèm majè k ap travèse legliz la, pastè Marie pa ka di li chita de kote, anpi lage pwoblèm nan, anpi pou frè Obed, pastè Ovando, anpi pou nou regle pwoblèm sa. Non! Pastè Jean Marie bezwen kanpe asidi nan pwoblèm nan. Pastè Jean Marie, pastè Ovando ap bay kout men pa l, pastè Obed, frè Obed ap di sa l konnen nan pwoblèm nan, men pastè Jean Marie dwe kanpe asidi nan pwoblèm nan pou rezoud pwoblèm nan. Moyiz di Letènèl, pèp la konnen se pèp ou ye. Ou pa wè yo voye yon anj avèk mwen, men pèp la, ou di akoz yo gen kou di, yo gen tèt di, men Letènèl konnen pèp la se pou ou pèp la ye. Gen kèk sitiyasyon ki vire devan nou, gen kèk moman ke n ap travèse, se pa yon anj nou bezwen, men nou bezwen la prezans de Dye. Gon pwoblèm w ap travèse, se la prezans de Dye ki sifi pou ede w nan sitiyasyon an. Men pa anj ou bezwen, se pa yon lidè ou bezwen. Se pa yon bon zanmi ou bezwen, men sa ki enpòtan an, se prezans de Letènèl. E Moyiz di Letènèl konsa, Fòk m wè ke m twouve gras a devan w vre. Fè m vwa ta glwa. Fè m wè. An dòt tèm, Moyiz ap di Letènèl, fè m santi prezans ou. Fè m santi ou la avèk mwen. Paske gen sitiyasyon w ap travèse, ou bezwen prezans de Letènèl. Gen pwoblèm k ap travèse w nan fwaye a, se pa lajan k ap rezoud yo, men se prezans de Letènèl ki bezwen rezoud yo. Gen pwoblèm k ap travèse nan legliz la, sa w bezwen, se prezans Letènèl ou bezwen rezoud yo. Avèk prezans Letènèl. Moyiz di konsa, Senyè, Maintenant, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, fè m konnen tes voies. Fè m konnen santye w la. Fè m konnen ki wout pou m swiv. Gen pafwa, lè nou nan wout la, si nou pa konnen ki wout pou nou swiv, n ap fè fyasko. Fò nou konnen ki wout bezwen pou nou swiv. Moyiz di Letènèl konsa, Alors, je te connaîtrai que j'ai trouvé grâce à tes yeux. Li di, considère cette nation est ton peuple. Ou bezwen mete sa an aplikasyon. Pèp sa gen tèt di a, gen kou rèd la. Se pou ou l ye. Se ou ki te chwazi yo. Se pa mwen ki te chwazi yo. E Letènèl repondi, li di Moyiz, Monchè, m prale avèk ou. Je te demande, je te donnerai ce que tu demandes. M ap agreye w demann nan, Moyiz, m ap mache avèk ou. M prale avèk ou. Paske Moyiz konnen pran wout la san Lesenyè, ki difikilte li kapab jwenn nan wout la, ki obstak li kapab jwenn nan wout la. Men lè avèk Letènèl, menm lè wout la kapab gen obstak, men lè w konnen Letènèl ap mache a ou menm, w ap kraze obstak yo. E Moyiz di konsa, Senyè, comment sera-t-il donc certain que j'ai trouvé grâce à tes yeux? Kòman m ap fè konnen m twouve gras devan w, mwen menm avèk pèp la? Se lè ou mache avèk nou. Se lè ou pran direksyon wout la avèk nou, nou konnen ke nou twouve gras a ou menm. Moyiz di konsa, nou kapab distenge nan tout nasyon yo, se lè ou mache avèk nou. Betani maten an, ou kapab distenge nan Palm Bay. Se lè w si ke Letènèl nan wout la avèk ou. Ou kapab distenge. Se lè w konnen ke Letènèl nan wout la avèk ou, menm lè gen obstak w ap rankontre sou wout la, menm lè gen ènmi k ap tann ou sou wout la. Men, piske Letènèl avèk ou, ou fè Letènèl konfyans. E w konnen malgre gen ènmi sou wout la vre, men ou fè Letènèl konfyans. Zye w sou Letènèl. E Letènèl, ènmi sa yo ki devan, menm lè yo anpil, y ap tonbe fas atè devan w, paske kite zye w fikse sou Letènèl. Moyiz di, se sa k ap montre nou distenge. Se lè nou konnen Letènèl mache avèk nou. Ou kapab distenge. Se pa anpil lajan k ap fè w distenge. Se pa sa w posede k ap fè w distenge. Se pa konesans k ap fè w distenge. Yo enpòtan, se vre. Men se lè w konnen Lesenyè ap mache a ou menm. Ou kapab gen yon fwaye ki distenge, se pa anpil lajan li gen. Men se lè fwaye a, tout moun rete anba volonte Bondye, y ap chèche la face de Dieu. Y ap wè w gen yon fwaye ki distenge, y ap gen yon madanm ki distenge, y ap gen yon mesye ki distenge, timoun nan mezon an ap distenge, paske mezon an ap chèche la face de Dieu. Lesenyè ap mache avèk nou. Wi, li bon pou nou gen lajan. Men si lajan t ap distenge fwaye yo, anpil gwo milyonè yo k ap divòse, yo pa t ap divòse. Li bon pou nou gen konesans. Men, se pa konesans k ap fè w distenge nan fwaye a. Men, se lè w konnen ou rete anba volonte Bondye. E lè w gen konesans lan, ou rete anba volonte de Dye, sa vle di ou fè de kabès. Paske lè nou konsidere Danyèl, yo di Danyèl te sipase mesye yo. Li pa t sipase yo paske li te gen plis konesans pase yo, non. Men se paske li te rete anba volonte Bondye, li te gen yon konesans siperyè. Paske Lesentespri Bondye te avèk li. Lè Lesentespri avèk nou, sa vle di n ap prale nan yon lòt dimansyon, n ap pran yon lòt level, paske nou konnen Lesenyè ap mache avè w. Mach ou kapab distenge an premye, w ap distenge nan konpòtman w, w ap distenge nan pawòl ou, w ap distenge nan abiman w ap met sou ou. Paske ou konnen Lesenyè ap mache a ou menm, lè Lesenyè ap mache a ou menm, ou pa kab mache nenpòt kòman. Mach ou te gen oparavan, li bezwen chanje. Paske ou gon siperyè, ou gon gran k ap mache a ou menm, k ap ba w direksyon, ou bezwen mache anba direksyon moun sa. Sa fè Moyiz konnen l ap yon danje pou li. Moyiz konnen gen yon pèp k ap tann li. Si li pa gen Lesenyè k ap mache avèk li. Legliz la pa ka pwogrese si nou pa mache avèk Lesenyè pou nou fè si ke nou anba gras Lesenyè, n ap viv, ap mache anba Lesenyè, n ap kite Lesenyè dirije nou pou nou wè laglwa de Dye. Si nou pa rete nan la volonte de Dye, nou pa ka gen yon legliz ki distenge. Ou ka distenge nan Pambe. Se pa ou k ap bay sòti ou distenge. Se pa mikwòb nan bouch ou pou distenge. Men nan konpòtman w, nan pawòl k ap sot nan bouch ou, y ap di, a, moun sa yo, yo gen yon lavi ki distenge. Yo gen yon mach ki agreyab. Rezon an, paske Lesenyè ap mache a ou menm. M sonje lè m te Ayiti, nou t ap travay nan la Brigade Chrétienne et Lumière d'Haïti. Nou te toujou gen yon fòmasyon militè nou al pran, n ale nan yon teren net, n al fè fòmasyon. Lòske nou soti nan lari a, nou pral fè defile, tout moun anvi gade nou, paske nou gon mach militè, nou gon mach ki distenge. Anpil moun bezwen gade nou, paske se pa sa nou, se pa yo renmen gade nou paske nou kèlke choz non, men se paske nou gon bagay n ap fè yo pa genyen, nou gon mach jan n ap mache a yo pa ka mache konsa. Sa vle di ke yo toujou gade pou yo wè nou. Sa vle di lè legliz la rete anba gras Lesenyè, anpil moun k ap kopye sou ou. Nan katye kote w ye a, anpil moun ap vle vin rete la. Paske y ap wè ou menm ou distenge nan fwaye a. Nan katye a, wè w distenge. Nan travay kote w ye, y ap wè w distenge. Nan kèlkeswa patou ayè kote w ye, y ap wè w distenge. Pa pawòl k ap sot nan bouch ou. Pa jan w ap abòde moun nan konvèsasyon w. Y ap gentan wè ou menm se yon moun ki distenge. Èske mwen menm Betani maten an, èske nou an mezi se yon legliz k ap chèche laglwa de Dye? Èske w vle anwole kòm yon legliz k ap chèche laglwa de Dye? E lè Moyiz di Letènèl, fè m vwa ta glwa. Men li vle di, an dòt tèm, fè m santi prezans ou. Èske nan lavi a ou pa santi kèk moman ou bezwen prezans Lesenyè? Gon moman nan lavi a ou rive, se pa prezans mari a enpòtan se vre wi, men pa prezans mari a ou bezwen, se pa prezans madanm nan ou bezwen, men sa ki pli enpòtan se prezans Lesenyè ou bezwen. Ou kapab gen lajan se vre, men moman se pa lajan ke ou bezwen. Men w bezwen prezans Lesenyè. Ou ka lopital, gon maladi k ap ravaje w. Doktè ba w medikaman se vre, men gon moman ou rive, se pa prezans doktè ou wè. Ou wè doktè a twò fasil. Men se prezans Lesenyè, paske prezans Lesenyè ap fè ladiferans. Maten an, Betani yon legliz k ap chèche laglwa de Dye. Ou bezwen rete anba zèl Lesenyè. Ou bezwen fè si ke Lesenyè ap mache a ou menm. E sèl fason pou nou kapab distenge, se lè Lesenyè nan wout la avèk ou. Se sa k kapab fè w distenge. E Moyiz, Letènèl di Moyiz, M ap akòde ou sa w mande m lan. M ap agreye demann ou a, paske ou fè Jezi, ou fè sa m mande w fè. Lè nou fè sa Lesenyè mande nou fè, Lesenyè tou prèt pou mache avèk nou. Li tou prèt pou fè, pou prèt pou agreye demann nou mande la. Men lè nou fè sa Letènèl fè, lè nou fè sa Letènèl mande pou nou fè. Madanm, èske Betani, ou an mezi pou fè sa Letènèl mande w fè? E sèl fason w kapab gen yon vi ki agreyab, ki distenge, se lè ou fè sa Letènèl mande w fè maten an. E lè nou fè sa, nou konnen n ap yon moun, n ap yon legliz ki distenge, paske se pa paske n ap distenge nan sa nou konnen, men se paske Lesenyè ap mache a ou menm. Pa bezwen konnen ki obstak ki devan w. Kèlkeswa obstak la devan w lan, men lè w konnen Lesenyè ap mache a ou menm, ou mache latèt wot. Paske w konnen moun nan k ap mache avèk ou a, pa gen obstak ki ka bare l, pa gen obstak ki ka anpeche l. Maten an, kèlkeswa pwojè ke w ap antrepran an, fè si ke Lesenyè nan pwojè a. Si se fi yo maten, ou pral maye. Men lè w wè mesye a, se vre, li kapab, se vre, li gen mwayen, se vre. Men, fè si, mande Lesenyè, èske w ap la avèk mwen nan fwaye, nan fwaye sa a? Madanm ou pral chwazi a, ou bezwen fè si ke Lesenyè la avèk ou. Kèlkeswa nivo, li kapab gen 10 dwèt li, se vre. Men fò w konnen si Lesenyè ap mache avèk ou. Si Lesenyè pa nan fwaye a, kèlkeswa mwayen ekonomik nou ka genyen, kèlkeswa konesans nou ka genyen, ou p ap gen yon fwaye ki distenge. Pou gen yon fwaye ki distenge, se lè w si ke Lesenyè ap mache avè w ladan. E lè Lesenyè ap mache a ou menm, sa vle di ke ou pa nenpòt ki moun. Sa vle di ke ou gen yon, vrèman, nou gen yon mach, sa vle di ki kòdone. Yon mach ki kòdone, paske se Lesenyè w ap swiv. W ap imite Lesenyè, e jan Lesenyè mache a, se w ap mache. Nan 2 Korentyen, kote nou te li a, le vèsè 7, li fè nou konnen ke le ministère de la mort a gravé avec les tables de pierre a été glorieux au point que les enfants d'Israël ne pouvaient fixer les yeux sur le visage de Moïse. Lòske Moyiz ap pral resevwa 10 kòmandman devan Lesenyè, Moyiz ale nan yon seminè avèk Lesenyè, fè 40 jou, 40 nwit, san manje, san bwè. Lè Moyiz ap retounen, vizaj Moyiz reyone. O, pa gen moun ki ka gade Moyiz, paske Moyiz pase tan avèk Lesenyè, sa vle di tout karaktè Moyiz, tout vizaj Moyiz chanje. Sa vle di ke lè nou rete nan relasyon avèk Lesenyè, lè nou rete ap mache avèk Lesenyè, lè nou rete nan yon relasyon entim avèk Lesenyè, gen diferans ki kapab fèt. Men, li di nou tout sa Moyiz t ap antrepran yo. Bagay sa yo li t ap fè a, se bagay ki te tanporè yo te ye. Si yo te kab chanje karaktè Moyiz, men sa yo te la pou yon tan. Men, li di yo pa t la pou toutan, e sa yo pa t ka bay lavi. Paske lwa yo pa t ka bay lavi. Paske lè Jezikri vini, egzijans lalwa yo, li elimine yo. E mwen menm avè w, kounye a, nou gen yon lòt dimansyon, oubyen nou gen yon lòt alyans avèk nou. E nan le vèsè 18, li di, nous tous dont le visage découvert reflète la gloire de Dieu. Sa vle di nou tout. Li di nous sommes transformés en même image. va de gloire en gloire. Sa vle di nou tout ki gen vwal la soti devan zye nou. E vwal sa, ki vwal enkredil la, vwal peche a ki soti nan zye nou. Kounye a, nou reflete laglwa di Senyè. Li di konsa, nou transfòme, sa vle di n ap mache, n ap grandi dans la parole de Dieu. N ap mache de jou an jou, n ap pi vin pli fò nan la parole de Dieu. Lè nou konsidere nan kesyon vwal 2 Korentyen ap pale la, nan Egzòd 34 le vèsè 34, lòske Moyiz antre dans la présence du Seigneur, yo di Moyiz etire vwal la devan zye l pou li antre nan la présence de Dieu. Paske li pa ka antre nan la présence de Dieu pou l etire vwal la pou l pale avèk Letènèl. Egzòd 34, vèsè 34. E Moyiz etire vwal la. Men dans la nouvelle alliance, c'est Lespri qui enlève les voiles. Dans la nouvelle alliance, mwen menm avè w, vwal la se pa nou menm ki retire. Men se le Sentespri ki leve vwal la devan zye nou. Vwal ki peche a, vwal enkredil la, sa k leve, se le Sentespri di Senyè ki anleve vwal la. Paske le Sentespri di Senyè, se li menm ki retire nou anba chatiman di peche nou. E li retire vwal la nan zye nou. Sa vle di mwen menm avè w n ap mache, nou pa gen vwal ki bare nou ankò, paske le Senyè retire vwal la nan nou. Sa mwen menm avè w bezwen fè, dan la nouvèl alyans lan, an nou pa konsidere nou fè yon bagay pou te ka retire nou nan sa nou te ye a. Nan vwal la ki nan, nou pa fè anyen pou nou te ka retire. Efò pèsonèl nou pa t ka retire l. Konesans nou pa t ka retire l. Lajan nan pòch nou pa t ka retire l. Men sa k te ka retire l, se senpman Lesenyè a ki retire l. Akòz yon ak mwen menm avè w nou fè, nou santi ke nou menm nou pa bon, nou di Lesenyè vini. Nou vin jan nou ye a, Lesenyè retire l pou nou. Sa vle di, antan ke imen, nou pa gen anyen nou kapab fè pou rann nou agreyab devan Lesenyè. Nou pa gen anyen pou nou fè agreyab devan Lesenyè. Lesenyè fè pwovizyon pou nou. Pa Lesentespri, pa Jezikri, pou te vin tire nou nan sitiyasyon ke nou ye a. Nou pa gen absoliman anyen pou nou menm fè, pa yon ak de obeyisans. Se di Lesenyè, men mwen, pran m jan w ye a. E tout sa w manke, tout sa w manke yo, Lesenyè ap akonpli yo pou ou. Paske pa gen anyen ou kapab fè pou rann ou agreyab. Senpleman, se lè w lave w nan san de Jezi, se sèl sa k ka fè w agreyab. Maten an, mwen menm avè w, an nou konnen ke nou bezwen Jezi nan lavi nou. E sèl moun ki ka fè nou pran yon lòt dimansyon, ki ka fè nou yon lòt eta, se lè nou konnen nou gen Jezi nan lavi nou, k ap mache ak nou kòm bousòl, k ap gide nou kote nou pase. E gen pafwa lè w preche levanjil, gen moun ki di, a bon, m pa bezwen levanjil, mwen jèn, m gen dekwa a viv, m gen dekwa a bezwen. Kèlkeswa mwayen ekonomik ou, kèlkeswa dimansyon ou rive a, maten ki depi ou bezwen Jezi. Paske sa lajan pa ka fè, Lesenyè ka fè. Sa konesans pa ka fè, Lesenyè ka fè. Kèlkeswa dimansyon ou rive, ou bezwen Jezi. M pa bezwen konn ou jèn, ou bezwen Jezi. Oubyen ou adilt, ou bezwen Jezi. Kèlkeswa dimansyon ou rive a, ou bezwen Jezi. Paske gon kafou w ap rive, konesans p ap ka sove w, lajan nan pòch p ap ka sove w. Men sèl sa k ap sove w, se Jezi sèlman. Maten an, èske gon moun la? Petèt ou ka fanatik de levanjil, men ou poko fè lapè avèk Kris. Men kite m di w maten an, ou bezwen Jezikri nan lavi w. Ou bezwen Jezi nan lavi w, paske gon kote w ap rive, w ap gen lajan nan pòch ou, se vre, li p ap ka fè absoliman anyen pou ou. Sa w bezwen, se Jezi w bezwen nan lavi w. Nou pral fini. Gen yon mesye ki ap mache. Mesye ap mache nan yon dezè. Nan yon dezè, se kote ki pa gen anyen, ki pa gen pyebwa, ki pa gen anyen ladan. Epi mesye a grangou. Misye gen kòb nan pòch li. Men nan yon dezè, malerezman, misye pa ka jwenn anyen pou l achte. Mache, mache nan dezè a, epi misye tande yon madanm k ap vini. Sa madanm lan ap vini, yon machann k ap vann kòl. Madanm lan di men kòl, men kòl. Li rive devan mesye a. Mesye a di, pou w ap mache nan yon dezè, ou gen kè se kòl w ap vann. Se manje pou w ap vann nan yon dezè, ou pa ka vann, w ap vann kòl. Madanm nan, m pa konn si se yon Ayisyèn li te ye, men li di konsa, mesye, ou pa menm menm achte. Men m bezwen touche avèk yon mesye. Sèlman pran yon kòl nan men m sèlman. Ou pa bezwen achte. Misye mande kisa pou m fè vye kòl w la. Anpi, misye pouyade madanm nan, li lage madanm nan atè, li gaye kòl yo, misye pran wout li, l ale. Kèlke minit apre misye kite madanm lan, misye wè yon bèl restoran devan l. Misye di, bon mesye, m pral manje la, vant deboudonnen. Anpi misye rive, misye chita. Anpi misye pran meni an l ap gade, anpi misye gon ti waitress k ap vini, anpi k ap vini sèvi misye. Anpi lè ti waitress la rive devan tab la, li gade misye, li souri. Nan kè a misye, misye di, a, mesye, m fè de ka bèf. M te grangou, m jwenn manje pou m manje, e m jwenn yon sikren. Anpi, mesye a di konsa, pa yon ji pou mwen, anpi, toutan m ap gade meni an toujou. Anpi, avèk tout sajès, tifi a di konsa, avan w antre, èske w te gade ansèy la ki te devan an? Misye di, non, m grangou. Ki nan, m pa t gade ansèy. Li di, men se prensip restoran an. Ay fò ay li ansèy la avan m sèvi w. Anpi, mesye a soti vre, lè l gade ansèy la. Lè l gade, li wè make an karaktè gra, moun san kòl pou antre la. Malerezman, misye retounen ankò pou li ta jwenn madanm nan. Kote li te lage kòl la, li te gaye a. Men malerezman, li pa jwenn madanm nan. Malerezman, li gen lajan nan pòch li, se vre. Men li pa ka manje. E kisa m di w pa la? Si restoran an te gen yon prensip, moun san kòl pa ka antre ladan. Lakay Bondye gen yon prensip. Pou w rantre ladan, ou bezwen konvèti. Ou bezwen konfese peche w. Ou bezwen konnen ke ou menm se yon pechè. Ou bezwen sa moun ki kapab lave w, netwaye w, se le sang de Jésus. Menm prensip restoran te gen an, moun san kòl pa t ka antre. E se konsa lakay Bondye gen yon prensip. Ou kapab gen lajan, se vre. Ou kapab gen konesans, se vre. Ou kapab rete nan yon gran katye, se vre. Men si w pa gen Jezi, o dènye jou, l ap grav pou ou. E ou gen chans maten an pou w pa vle malè grav sa rive w. Sa w bezwen fè maten an, pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. E Betani maten an, èske w bezwen anwole w kòm yon legliz k ap chèche la glwa de Dye, k ap chèche la prezans de Dye? E la prezans de Dye, san la prezans de Dye, l ap difisil pou mwen menm avè w pou n antre, pou n wè glwa Bondye. Mwen menm avè w maten an, ann nou rete dans la présence de Dieu, dans l'amour fraternel, de la communion fraternelle, dans l'enseignement de la parole de Dieu, nou neglije a. Pou nou konnen lè li tan pou nou mache avèk Lesenyè. E lè nou fè sa, kòm benefis k ap vini pou nou. Li di, chak jou, Bondye ajoute yon gwoup kretyen k ap vini a la repantans. Betani, maten, gon travay mwen menm avè w nou bezwen fè. Se rete nan lamou fratènèl, rete nan lansèyman la pawòl de Dye, e n ap wè ki benefis Lesenyè ap pote pou legliz la. Qu'il en soit ainsi pou mwen menm e pou ou menm.